Kòman nou ye zanmi m yo? Se Sophie Love ki nan kay lan la. E mèsi pou tout moun ki abòne nan chanèl la, paske m wè nou ap ede m grandi fanmi an. Mèsi. E ou menm ki poko fè sa, m ap mande w pou fè sa kounye a. Sophie Love pote yon ti vlog pou nou. Jodi a m deside pou m fè yon ti vlog. M pral travay la. E mwen di ban m fè yon 10, yon 10 minit pale ansanm avèk nou. Bon, nou konnen mwen menm objektif mwen sou chanèl mwen an, se pou mwen anseye fè cheve, paske se nan sa ke mwen menm mwen espesyalize mwen. Mwen toujou renmen bay sa mwen gen, sa mwen konnen. Ou pa ka bay sa ou pa gen. Ok? Epi mwen ap eseye wè si m te ka grandi chanèl lan. Men pafwa videyo ke m anseye yo, yo ti jan twò long. M ap eseye pou m wè si m te ka akonpaye li avèk ti vlog. Pa egzanp, bay ti konsèy, bay ti blag tou. Epi pandan m pral travay la, n ap fè wout la ansanm avèk mwen, pa vre? Bon, ou konnen, nan de bagay ke mwen menm mwen konnen mwen menm mwen konnen ke mwen bon ladan li, se bay konsèy avèk fè cheve. Genlè se de bagay sa yo Bondye ban mwen, bay konsèy, fè cheve. Pandan, an nou fè wout la avèk mwen la, epi pandan m ap bay ti konsèy sa. Se sa, guys. Nou konnen vi an, se yon lit li ye, ou toujou ap lite, w ap lite. Se tankou se yon kous ou ye, w ap kouri, fòk ou pa janm sispann kouri. Epi lè w kouri yo, pa atann ke ou p ap tonbe. Oh wi, w ap tonbe. W ap tonbe. Kwè m si w vle, w ap tonbe. Men lè w tonbe, pa ret atè a. Se pou leve. Leve. Toujou challenge tèt nou, guys. Daprè eksperyans ke mwen fè, mwen menm, mwen challenge tèt mwen anpil. A chak fwa ou antreprann yon bagay nan lavi an, ou wè li pa mache, hey, kite m di w, aprann de eksperyans lan epi kontinye. Ok? Pa dekouraje, oryante w, lè ke w ap tonbe yo, ou tonbe ou leve, kote ke w te pase ki fè w tonbe an, lè w kanpe w leve, ou wè yon pye bwa, ou eskize pye bwa a, ou pa pase ladan. Si te gon klou atè an, kounye a ou kale je w pou w gade kote w prale, nan direksyon w ap kouri an, kisa ki fè w tonbe? Pou w pa retonbe, pou menm bagay sa pa fè w tonbe ankò. E m ap pran yon egzanp sou domèn mwen ki se kosmetoloji, mwen se yon estetisyèn, mwen se yon hairstylist, se yon bagay ke mwen konnen mwen renmen fè depi a laj de 6 an, se sa m te gentan konnen m ap fè. Mwen sonje mwen te di manman m, mwen se cheve m vle fè, konnen paran nou Ayiti. Yo toujou vle pou doktè, pou enfimyè, pou agwonòm, pou avoka, etc. Se byen, se sa paran w te vle pou ye. Men ou menm, sa ke Bondye mete nan ou menm nan, kwè m si w vle, ou te mèt fè paran plezi. Ou ale nan inivèsite, ou ale fè 4 an, ou pran diplòm e medsin nan, ou fè li pou paran. Men, sa w renmen an, w ap toujou grangou pou li, w ap toujou anvi fè l. No matter what, w ap toujou anvi fè l. Se sa k fè, konsèy mwen pou nou jodi an, se pou nou follow dream ou. Follow dream ou, chèche nich ou, chèche sa w ka fè. Epi, lè w ap fè li, fè li byen. Ou pa imite moun. Rete moun ke ou ye an. Nan domèn cheve an, gen anpil moun ki renmen fè cheve, ki ouvè salon yo. Men nou konnen Ayisyen, konsèy mwen, mwen menm Sophie Love ap ba nou, fòk nou retire kò nou nan ti box ke nou ye an. Fòk nou epapiye kò nou, fòk nou eseye wè si nou te ka bay tout nasyon sèvis. Si se cheve an ou konn fè, pa rete nan sèl sikwi di w ap fè cheve ayisyen sèlman, w ap fè cheve black sèlman, cheve nwa sèlman, challenge tèt ou pou wè si w te kapab fè cheve tout nasyon, sa kapab pèmèt biznis ou grandi. Li kapab fè biznis ou grandi. E lè ke ou gen yon website tou, whatever sa ke ou vle vann nan website lan, chèche kisa ou wè ki ap vann plis deyò an, epi pa limite komès ou, pa limite biznis ou, fè biznis avèk tout nasyon. Ou gen restoran, pa fè kwizin ayisyen sèlman, antre manje ameriken, Chinese, antre yo ladan. Ok? Bon, mwen menm sa mwen plis konnen, se domèn cheve an. Ou menm ki renmen fè cheve, challenge tèt ou, chèche fè tout tip de cheve. Cheve nwa, cheve blan, cheve Chinese. Paske 3 cheve sa yo, se 3 tip cheve ki diferan yo ye. Ok? Gen cheve nwa la, menm jan avèk pa mwen, ki gren anpil. Fòk ou challenge tèt ou pou konn kòman pou fè cheve gren sa yo. Gen cheve blan ki vrèman soft, eskize mwen. Chèche konnen kòman pou koupe cheve blan yo tou. E cheve Chinese yo, yo vrèman difisil. Gen moun ki ap di cheve blan, cheve, nou menm cheve gren yo, cheve gren super, super curly yo, tankou cheve pa m yo, yo difisil, men cheve Chinese yo, yo vrèman difisil tou. Kisa pou fè? Se pou challenge tèt ou, pratike chak jou pou kapab abitye avèk tout tip de cheve. Sa vle di, lè w gen salon ou, w ap genyen tout tip de moun ki vini ladan. Sitou moun ki aletranje yo, k ap viv la nan Amerika, ou sipoze challenge tèt ou pou fè tout tip de cheve. Bon, gen moun ki chwazi pa fè cheve grèf, ki pa fè twist, ok, sa se ou menm, mwen menm m pa fè l. Men, sa w wè w konn fè an, fokis ladan, fè l byen. Fè l byen, epi, sa w tande a, w ap pwogrese. M ap challenge tèt mwen tou, pafwa, mwen konn feblès mwen, mwen konnen ke mwen pa fè yon bagay, si yon moun vin nan salon m, hey, fò m gen kouraj pou m di, m pa fè tèl bagay. Nou menm gen anpil moun ki fè studio yo, sa fè tris. M tande yon pakèt konplenn, yon pakèt pale anpil de Ayisyen. Lè yo fè studio yo, yo son toutis, yo di yo konn fè tout bagay. Epi lè moun nan lakay yo, moun nan mande yon koup, ou pa ka ba moun nan yon bon koup. Si w konnen w pa an mezi pou fè yon koup doze, ba moun nan, prefere w pa pran kòb la nan men l, ou refere l yon lòt moun ki konn fè l. La ou son moun ki onèt. Epi, lè w fin fè l, ou fin refere moun nan, ale chèche konn fè l pou pa pèdi lajan sa a. Paske gen de kòb ki vin kote w, ou wè l prale, li fè w mal. Ou konprann? Men prefere ou onèt, ou pa konn fè l, ou di ou pa konn fè l. Tankou mwen menm, si yon moun vin nan salon mwen, ou di m konsa pou mwen met yon grèf pou ou, m kapab fè l. Men pwofesyonèlman palan, m tèlman son moun ki renmen fè afè m an pwofesyonèl, m ap santi m pa an mezi pou m fè l. Men m ka fè l pou zanmi, pou fanmi, men m pa ka fè l kòmsi pou m ap pran lajan nan men yon moun san ke m konnen mwen pa yon pwofesyonèl pou m fè l. Trè enpòtan, guys. Bon, mèsi ou menm ki te pran tan pou te tande ti konsèy sa a. E non pa m ankò se Sophie Love. Ou ka toujou ale sou chanèl mwen an, abòne, envite yon zanmi. E Sophie Love gen nan dyakout li pou nou. Nou genyen konsèy epi nou genyen skill kòman pou nou kapab moutre w fè cheve. Tchaw tchaw guys, à la prochaine. Rete branche pou yon lòt ti vlog ankò. M pral antre nan travay la la. Tchaw!